N ap dakò ke nou gon peyi pou n sove. Bagay k ap fèt lan la a, se pa menm jan a 2004 kote ke n t ap mande pou yon prezidan ale. Se pa ke n ap mande pou yon gouvènman tonbe. N ap mande pou n chavire chodyè a. Demen si Bondye vle, menm lè m pa ta jwi l, men pitit mwen ki pral fè efò ke m fè a. Li fè 14 an lekòl, apre sa l fè 6 an inivèsite. Menm lè dwayen an te vin kote m li di m pa pale bagay sa, men m ap repale l. Psikoloji ou fè 3 zan nan tout mond lan pou fè sa, men an Ayiti ou fè 7 an ou poko ka fini. A di wè mwen menm son nèg a m te sipoze gen doktora m deja. M pa pale de tèt mwen non, m ap pale, se yon sitiyasyon ke tout moun ki nan peyi a ap viv. Se yon sitiyasyon tout moun, e jiskaprezan wè gen de etidyan ki vann nanm yo pou konbyen kòb mezanmi? Pou 1000 goud, 2000 goud. M gon bagay m te di youn avanyè, yo pa konprann li. Lè yon nèg vini kote w li ba w 1000 goud, swa pou al vote l oubyen pou al fè tenten pou li. Menm lè l pa di w anyen, men l konnen ke twalèt lakay li an koute plis kòb pase w wi. Kòb pou l achte bòl twalèt la, kòb pou l peye bwòs moute l, kòb pou l antreteni l, kòmsi pou l netwaye l. Sa depase 1000 goud wi. Sispann vann nanm nou. Jounen jodi an batay k ap fèt la, kòm m tande yo di depi pa gen lajan, pa gen mouvman, esklav yo pa t gon goud! Wi, esklav yo pa t gen goud, yo te pye atè. Yo pa t gen zam, yo pa t gen anyen. Men yo te ame yo de kouraj, yo te di non, se swa yo viv lib oubyen yo mouri. Jounen jodi an, se swa Ayiti refèt, tout moun viv byen, oubyen Ayiti kraze nèt. Menm lè nèg yo kraze l deja. Konn depi kilè m konn Ayiti kraze? Depi lè w sonje Mateli te fè kanaval, li te di ann fè Ayiti reviv lan. Kisa yo konn fè reviv la? Bagay ki mouri deja? Nèg yo te konnen yo kraze Ayiti deja. Nèg yo te konnen yo boule kòb Petro Caribe a deja. E sa k fè m envite tout moun, moun ki pè pran lari an pou yo pa mouri, m ap di w ou mouri deja. Ou mouri deja paske lontan, sou Divalye mezanmi, si yon moun pa pale gouvènman mal, ou pa pale Jean Claude mal, ou p ap gen anyen non. Men jounen jodi an, ou ka annik ret lakay ou pran bal wi. Ti bebe k pran bal yo, yo te nan manifestasyon? Sou ki baz ou pral di m ou p ap manifeste? Gen nèg k ap rale egzanp tankou nan inivèsite nèg ap di m konsa o 2004, yo te sèvi a etidyan. Okontrè, nou menm ki di n ap fè lasyans, ann pran sa kòm egzanp pou n di n p ap fè menm erè yo. E sa k fè m di w 2004, si etidyan yo gen pou yo kanpe, 2004 pa dwe 2019. Fò nou pran desizyon nou. Swa peyi a koule nèt a nou tout, oubyen nou leve nèt. Mèsi anpil.